sou YouTube la, premye chanèl pou gade se chanèl Aden Dorilus ok. IG mwen se Estherda Dorilus Official. Pa bliye lè w monte sou YouTube mwen si w poko abòne m swete w abòne, lè w fin abòne peze ti klòch la pou kap jwenn notifikasyon chak videyo m lage wap jwenn li. Lè w fini like wap wè like la te an pous gri apre sa lap monte an pous ble. Pa bliye fè sa mes amours silvouplè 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 lè w fini pataje videyo m yo pou mwen avèk yon zanmi yon fanmi epi kòmante di sa w panse de videyo a merci mes amours bisous. Se istwa yon jèn fi ki te rele Adèn, yo te ba l yon ti non gate Ardou. Ebyen jèn fi sa manman l te konn ap vann chabon, avèk chabon an manman l te fè edikasyon li. Aprè 5 an manman an te vin mouri e li te vin reziye l. Demwazèl sa te vin jwenn yon ti travay nan yon. Demwazèl sa te vin jwenn yon ti travay nan yon bar e zanmi l lan te envite l nan yon fèt ki se Estèda ki te envite l nan fèt ki t ap fèt lakay Estèda. Ann swiv pou n wè kòman Adèn t ap danse. E la, nou t ap gade jèn gason sa ki se Rodriguez ki te atire pa Adèn. Li t ap fè je l yon jan, lang li yon fason pou l te demontre Adèn ke l renmen l. Li t ap voye ti bizou ba li e li t ap danse tou. Kounye a guys, Rodriguez tèlman renmen Adèn, li pa konn sa pou l fè. Si w te nan plas Adèn, èske w t ap renmen Rodriguez? Paske Rodriguez yon bèl ti gason e Adèn, si w wè jan Adèn ap danse, mes amours, pou l atire Rodriguez, voye ti cheve anlè, se bagay nèf tèl sèlman k ap fèt. Ann swiv. La se te Adou ki t ap travay nan ti ba a, epi je l te vin tonbe sou Rodriguez, fanm nan t ap bay yon fòm de mòch, se te bagay malè nèt. La, Rodriguez t ap gade manzè, li te di, Waw! Tèt li grate l, o manman, kèl bèl kreyati! E la fanm nan te rive sou Rodriguez, Rodriguez pa t menm wè menm. Epi fi a t ap di, mesye, kisa w vle kòmande, kisa w vle, kisa w ta renmen bwè? Epi mesye a tèlman t ap gade fanm nan. Sa fi la t ap pale, Adou t ap pale, dij. Epi Rodriguez sèl gade li t ap gade fanm nan, li t ap fè siy, waw. Kèt man, fanm nan bèl fanm vre, epi fanm nan gen bèl souri. Rodriguez tonbe damou fanm nan. Rodriguez di fanm nan men sa l kòmande, men sa ke l vle. Rodriguez te di fanm nan men kisa l bezwen, men kisa pou l kòmande pou li. Epi fi a t ap ekri sa Rodriguez te mande yo. Aprè Rodriguez pran meni an, li bay fi a yon bizou epi l ekri nimewo telefòn li. Epi Rodriguez t ap bat pou l atire fanm nan pa li menm, li t ap fè yon seri de stil, yon seri de jès. E Rodriguez bo ti gason, fanm nan te pran meni an, e l te kòmanse ap souri. E l te fè resipwòk la bay Rodriguez avèk bizou a. Epi l te tèlman kontan, l ap vole paske l te renmen Rodriguez tou. Ann swiv kòman l ap foure nimewo telefòn nan nan telefòn li. Waw, lanmou bèl. Si gen selibatè anba kòmantè a dim sa. Lanmou bèl pou Ado avèk Rodriguez. Aprè 2 jou, Rodriguez te envite fanm nan vin lakay li. Se konsa yo t ap pale nan telefòn, yo t ap pale, yo t ap dyaloge, epi li di fanm nan li mèt vini, l ap kite pòt la louvri pou li, epi fanm nan te dakò, epi fanm nan te vini vre, malgre tou fi a t ap frape pòtal la. Fanm nan te kòmanse frape pòtal la, epi li rele mennaj li, epi lè l rele l, li di cheri men m deyò a wi, misye di ou mèt antre wi cheri. E se konsa nou pral wè. Epi Rodriguez di antre non cheri, antre non baby, m wè w wi baby, m gentan wè w cheri. Epi ann swiv. Fanm nan te rive devan kay Rodriguez, li te tèlman kontan, ok, se lanmou silvouplè, sèl lanmou k ap rete, à suivre mes amours, tann nimewo 2 a.